Two flexing on the beat. Medina te bèl vre, men sa yon lòt pwoblèm ankò. Ou pa ka granmoun visye konsa ap pale de dèyè. Ebyen kote si ou pa gen pwoblèm. Ya. Oh shit. Ah, ti gason pase bò la menm non. Misye t ap fè mizik pou n ale, ou deja konnen de nenpòt kote. Menm, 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 depi. Di m, e ou di se mèt demen se ve pou di. Mwen pa ti soti deyò a may fon ti chita trankil non. Yo te m gad pou m wè si yon online. Oh, pa gen anpil chaje non. Oh, gad jan peyi a vin etranj pou mwen. Konn la se te savann li te ye, gad on bèl ti jaden ki tèt bò la. Chaje nèt. Oh, gad jan atè a sal. E m ap bale m fon ti bale. Si yon moun vin wè mwen, yon moun vin wè pati la. Gad jan deyò a sal. Gen lè manmi pa janm bale menm manmi neglijan, manmi pa janm pase bale. Kounya m fenk vini si yon ti zanmi k ap vin wè m la pou peyi a sal. Ki wont sa? Oh, apa depi maten m vini m pa wè Lemante. Lemante se yon ti kal nan yon mache. Lemante menm vin tonbe nan salòp, Lemante pa bale kounya, Lemante te ka pase bale la, Lemante pa pase bale. Gad jan la sal mezanmi. Lemante sa sa pou yo fè ak li. Bon andeyò, gad kòman atè, ti zong menm vin sal, menm tonbe nan bale, m pa ka sòti, m pa ka fè ti zong. Andeyò sa pa bon pou mwen menm, menm, mezanmi. 2 6 49. 6 49. 359. 359. 85. 85. 52. Si w vle rapèl mwen. Oh. Shit. Ah. M pa menm bon, mesye, gad yon rèv mesye m fè. Sou Fadou, mesye. Oh. Non, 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 fò m rele Fadou paske li la, ah, depi lè li te ban m nimewo a, vrèman, m pa t janm rele li. Jodi a, fò m rele li paske fò m fè sa kanmenm. Mwen renmen ti gason menm fè, konn sa k fè m pè? Mwen konnen ti mesye yo kounya se sou blòf yo kanpe, e a paske sa annik mwen ye. Yo konnen m fè pitit. E m pa konprann li konn mwen, m vle reponn li, m konnen pa plis. Pitit, konsa tou pitit mwen. Bravo dyaspora, a, lòt jou pase pitit. Ki kote sa? Tande. Anba, ou pa konnen anba kote ti mesye yo konn kanpe a. Ah, ok, ok. Kounye a m kwaze avèk yon dyaspora pitit. Dyaspora sa tèlman ban m pawòl, men dyaspora pa pale kreyòl. E kòman w fè pale avè l? Li gen yon lòt zanmi pitit, lòt zanmi an se li menm k ap entèprete pou li pitit. M tèlman renmen, tèlman renmen dyaspora sa pitit. E dyaspora byen kanpe pitit. Ba yo bon nan men w. Oh pitit, ti ba yo bon nan men m pitit. Ki bon nimewo a, ou pa jwe la, mizè la, rele nèg la ki pou de kòb sou ou. Jan m renmen nèg sa pitit, m renmen. Tèt chaje pitit. Oh, mwen mete m la pitit. Tèlman m renmen ti dyaspora sa pitit. E byen kanpe dyaspora deyò a, konn sa. M pa kwè l fo, m pa kwè l fo. Jan nèg sa pale, li pa pale kreyòl non. Li pa pale kreyòl? Non, li pa pale kreyòl non. Sista telefòn nan sone. Ah, oh, pitit, kilè mennaj la k rele la, ebyen m ale wi, n ap pale ankò. Ok. Alo? Alo, Fadou, bonswa. Bonswa, se ki silvouplè? Se Jorel Fadou, kòman w ye? Ah, Jorel, kòman w ye pitit? Mwen la, mwen la cheri, mwen anfòm wi, gras a Dye, ou menm? Sa fè lontan wi, mwen panse w bliye m wi. Non, ni m pa bliye w non, vrèman, depi lè nou te rankontre a, vrèman nou pa janm pale, vrèman nou pa janm rankontre tou. Wi, ou konnen akoz de maladi a, m pa santi byen, antoulèka m tou m sou plas la kote nou te rankontre a, si sa enterese w vin jwenn mwen. Ah, epi ok, dakò kokot, pa gen pwoblèm cheri. Fè sa rapid wi. Dakò wi, pa gen pwoblèm. Dakò koko. Ok. Fè rapid. Oh shit! Se? Rèv mwen pale m laverite vre mesye. Apèn m dòmi la m sot ap reve ak fanm nan mesye. Epi menm rele li vrèman li banm kontak pou m al jwenn li. Oh, m chanje m papa. M al mete m fre. Apre sa, sitou fanm son bèt ki renmen bay lè w santi bon mesye. Sa w pa janm pale m de Ginette. Se mwen se pa m rele w. M pa panse konnen e bagay yo fè dyaspora non menn. Ou fè m pa kwè paske kòm toujou m resi pale men m pale pou y al di se fo dyaspora m ye. Non pase Jan manzè kout lan men m pa kwè manzè ap kwè se fo dyaspora. Non, pa gen moun ki sa di sa w konnen Ayisyen pale. Manzè te sipoze rele sa nou semèn wi. Non, tout sa ka pa menm. Bagay fanm nan di nou m ap espere avèl tann fanm nan. Manzè kwè nan nou men sitou wè nou gen machin, wè nou gen. Li wè machin nan sitou men li pa panse e fake. Mwen konprann li pa panse e fake. An pran pasyans mwen se t ap rele pou ki rezon chak moun gen yon fason ale pa twò rapid tou. Paske. Ebyen zanmim! Depi maten m la alimante m pa wè. Mesye! M ta jwe pou, m ta jwe pou, m pa janm sot jwe pou, wi! Pou m ta jwe wi! Depi maten m vini la m pa wè w non Lemante. Ou bèl anpil wi! E sa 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 ye la mesye! Gade gade! Mekòp Lemante mekòp. E djòl ou fè djòl konsa? Mezanmi Lemante. M pase fa Lemante, m t al nan studio Lemante. Ah e vre? Wi Lemante. E manman di w bagay yo di konsa gen yo wè limyè moute pye bwa a la wi eske vre? Pitit sa, kote limyè moute poto sa? Wi yo di sa wi, m pwal avè pou m wè yo di sa wi. M pa pral ankò pou wè limyè pa moute moto. E vre? Non. Moto di w, di w di bwa. Poto, poto, limyè pa moute poto. Ah ok eskize m. E kote moun yo, yo pa fè manje non? Non yo pa fè manje depi maten yo te konn ti manje m pa konn si yo kite pou ou. E yo kite rasin diri a pou mwen yo. Mwen wè ke rasin diri w sa ou poko E ou kòmanse wè ou wè ti Kalin ale ou kòmanse. Rasin diri w te vin pa bò isi a. E kòman mwen menm aprè m manje e pa li k manje. M pa pale pa pi pou ou ak yon rasin diri, rasin diri pa E di non yo mal manje wi. Bon lè mwen te menm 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 depi tan map parèt la m tande se afè rasin. E Dodo ou pa konnen mwen rasin diri. Bon kòman rasin diri ale manje. Kounye a kenpòt moun kap parèt la yap panse ke ou pa janm manje lakay la. E m pale m pa kite m manje tonton m grangou anpil la. Bon non grangou lè mwen te men gade tifi a poko gen anpil tan vin la pa vin anmède menm jan w tap anmède Kèlina non. Kòman wap vin manje mande rasin diri ou sonje bèt yo deja. Non m pako sonje m ta jwe poul. Ou poko manje. Li manje je bèt yo banm. Aye tonton pa manje je bèt yo banm. Li monte sa son. E pa ti nèg pou wè non. Kèt moun sa. Ki li ap panse avè diaspora la? Pandan map panse ansanm avèl la la banm rele. Weekend nan te sipoze rele pase yè samdi jodi dimanch. Non mesye banm di nou twòp nan jodia menm li ka rele pa dekouraje konsa men sa vle di ann pran pasyans. Baz. Ebyen frèm ou wè si kòmsi se kòmsi manzè k rele sa lap fè konprann li di hello ou konprann epi tou si tande yon vwa epi tou pase m li pase m li baz. Hello. Alo. Hello? Alo, bonswa. What? Alo, alo. Wi. Poko, anfòm, wi. E, sou nimewo dyaspora rele. Ou konnen dyaspora pa pale kreyòl, li panse apèl etranje. Pou dat sa, e pou te gentan rele, men dat sa, sa w fè konsa? Bwè nou poze, nou poze bò tèren an menn, ou konn tèren an menn. Bò tèren nou poze la wi, n ap koule, e pa ti bwason ki la non, kote w ye menm? I miss you, I miss you. Ou tande sa dyaspora di, dyaspora di l manke w, ou konprann? Sa vle di w manke l, sa vle di w te sipoze bò kote, pou dat, epi tou l ap pale m de ou sou pawòl, li gen pwojè pou ou. Ah, e pa de bagay lajan gaspiye, sa w fè la? Ebyen di m sa w ap fè, di m sa w ap fè, paske mwen menm, mwen bezwen bwas. Jwè dyaspora la di, li p ap lage kòb nan men nou tou lè de a la, ou menm ki pou la, sa vle di depi l ba w bras lan, nou menm, n ap sou kou tou, paske w ap jere nou, n ap bay dyalòg pou ou. Di manzè pa fè flay menm. Ah, ou pa bezwen pale monchè. Ou tande menm sekirite ap pale la, di konsa w ap fè nou pase sou yon map wi menn. A twòp tan, ou ka di demen si Dye vle. Kòman w fè ak elemantè sa a kon rasin di, rasin Elemantè sa, ti nèg sa gade m pa ka sipòte. Kenpòt moun k ap parèt nan gran chemen an la konte la, l ap fè moun pè. Non, ti nèg la gade, m ap mennen l ba paran, m ap mennen l ba paran yo. Ebyen papi, an nou fon ti chita non. Non, m ap fon koze avèk mesye sa pa menm bon menm. Ebyen ok papi, an n fè ti chita. Bon, fò m gon jan leve pou m al wè tra, pou m al wè jaden, paske m pa vin, m pa sipoze chita lakay la konsa non. Paske nèg yo vakabon yo ka lage bèt rantre nan jaden yo. E kot se Fina menm? Fò nou ta vay wè jaden maten an wi. Fi a vini, depi lè fi a vini an, sa vle di vin gen kòb kounye a, e pa panse se te jaden yo ki te bay lajan non. Kot se Fina? M pale w non. Sa w ap fè anndan? Ann al non, n ap pral wè jaden maten an wi. Ou pa met ti bout bagay tout anwo. Genlè w panse se pa jaden yo ki te ba w lajan. Anvan w vin gen kòb la, jaden yo ki te ba w lajan wi. M konnen sa cheri, ann ale non. Bon w konnen fò n al wè jaden. Fò n al wè jaden maten paske. Bon se la m ye, fò n al wè jaden, ann ale non. Depi lè w vini an, depi lè w vini an. Ou menm rete la chita nan telefòn chat. Pa lage ti gason. Si m al travay byen travay ou pa vin. Ok, m ap vini. Dakò. Non, sa ou di m, ou di se mèt demen se vre pou di. Ebyen, ebyen pa gen pwoblèm. Ou menm di m kote ou rete, epi tou mwen m konnen m konn street lan. Menm si m pa konn kay ou, m konn zòn nan nèt. Depi ou di m men kote a, n ap konnen mwen m a sekirite gare. Mwen gare pa gen kote m pa konnen bòs, m ap mennen yo, di m. Wi, pa ki bò ou rete menm pou nou vini, mwen m a gare. Jesus. Jesus. An, ebyen ok, depi m ok, depi m rive pa dèyè pa ke a bò tèren an m ap jwenn ou. Ebyen pa gen pwoblèm, Gary konn zòn nan byen, n ap rive sou ou demen si Dye vle tande. Senpleman, vè kilè w ap disponib, di nou lè a. Ok, pa gen pwoblèm. Sa vle di, n ap di dyaspora a, degaje l, sa w tande w nan lajan, ap gen bagay, pa vre? Tout mesye sa depi maten m la zanmi pa tèks mwen m chita tris sa yon ti gason k pase bò la menm non deyò sa menm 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 pa bon pou mwen lè m lavil tout jounen m wè ti gason ap pase isi a li m pa yon ti gason m ba yon ti blag menm m kòmanse chagren m pa ka ak bagay sa kounya menm non se telefòn mwen depi maten m ap tèks yon zanmi m pa ka jwenn zanmi ah. Genlè menm nèt mwen menm prèske fini, m pa yon ti gason k ap pase bò lari a menm. Kòmanse depi m fè 2 semèn pa bò isi a ankò m pa yon ti gason m p ap ka rete non. San ti gason pa gen vi non. Mwen depi m pa jwenn ti gason pa bò isi a m p ap ka rete antouka. Kyèt! M lakay mwen la m p ap fè anyen. M pran lari an m ap fè ti mache men fòk mwen fè wout sa kanmenm. Menm lè m konnen m ap viv nan kè m se vre sa k fè m mal men fòk mwen pral pase m te pran nouvèl yo te di li te gon ti sè l k ap vini fòk m pase bò kot pè Gaby a pou m wè kòman bagay ap ye. M fè ti mache. Waw! M pa ta di se la Vierge Marie. Bonjou. Bonjou. Kòman w ye? Mwen trè byen wi, kòman moun yo ye? Tout anfòm? Gras a Dye. Eskize m wi silteplè, pè Gaby pa la? Non, Gaby pa la non, li sòti. Oh, bonè konsa, li vle soti, ou kwè li pa konn sove non? Wi, Gaby sòti, la manmi al gad nou jaden pi ba a la. Ah, se vre? Wi. Ebyen ok, se pa bò kote mwen te pase la, bon, kòm ou di li pa la, petèt. E m p ap ba w manti tou, konsa m wè w vrèman enterese m. M gen pwoblèm, petèt m panse w te ka ban m yon ti tan pou m fè yon ti pale avè w, silvouplè. Oh, on sèl jou m nan, m te pa enterese w? Sa ka rive w enterese m. Papi, m te vin mande oubyen sou blag ou te vini? Non, okontrè, mwen te vini sou, m te vin kot paran w. Men pa rapò, m tande, m panse se mache m ap mache sante m. Ok, m konprann ou, men papi pa la, papi m jalou. Fòk sa papi m ou ta pale avan m pa gen pèmisyon pou pale avè w. Oh, paran m maten sa. Ebyen ok. Okontrè m pap ni ba w egzijans tou m panse men sa pa pwoblèm m pa panse menm lè demen si Dye vle m ka fè ti pase la okontrè de ou menm. Ok m konprann ou ka pase. Papi papi jalou anpil m pap asèpte w kanpe bò baryè a la si l vin papi ap fache okontrè demen si Dye vle oubyen pita wa pase kote papi dayè papi pa ale lwen papi kap vini trouve w la lap di pou mwen. Papi jalou anpil. Ebyen ok, dakò mèsi. Dakò pa gen pwoblèm. Men m pap ba w manti, m ap panse a prezans lan. Dakò. Mèsi. Yo boy, ebyen, ebyen kote si w pa gen pwoblèm. Ya, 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 ok cheri. Demen si Dye vle la, mete w byen fre menm byen bagay. Byen bagay monchè, men telefòn ou menm. M konn kote manzè, m konn kote manzè rete bòs nan pral lakay manzè. Ou konn kote manzè rete? Wi, mwen pa fè m sa menn, alò di m pa jis mete m twò cho menn. Senpleman, lè misye prale kote fanm nan bat pou l pa kreyòl menm. Non monchè, m pa pale kreyòl mwen. Pase konnen lè yon fanm nan kap depale, ou konn ap di, ou kap di de seri de mo, ou pa menm rann kont, ou konprann? Se lè Rich ap rele manmi papi. Wè gwo, wè gwo sa lè m fin kraze kounya nan bouda pè a m prale, kay pè a m prale. Okipe w, n ap bay sèvis. Ok, donk yon lòt apèl ankò. Yon lòt apèl ankò wi. Lòt apèl. Piga e lòt bagay non. Pa pran. Ton bay, ton bay. Pale, ton bay, bay la, moun ap pale sa, moun ap anmède moun men. Bagay, bagay serye k ap regle la bòs. Kay pè a m rete pou m ale. Wè lè m rive kay manzè, tankou menm m gen dwa rive m di de dwa ba se pi. Bon ki bon, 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 kote pè a pral kontan, ave depi gade l wè sekirite ansanm avè w la, wè yo di men vrèman dja. Se lè m rive lakay gwo fanm sa w menm, konn kijan m ap fè l? Lè m rive sou kabann sa, epi m ap annik di konsa, m ap di konsa, sekirite Gary, sekirite Jenny. Men sa, men sa, men sa, w ap pale, wi. Ok, la w ap pale lè sa. Dan bang, dan bang, sèvis, sèvis plis. Sa vle di, e pa nou te bay nouvèl la, yo pa janm tande misye Ti Jonas menm. Monchè, pa janm tande misye non. Non, men m pa janm tande misye non, men. Antouka, fò te renmen misye pou konnen sa PACPA te bay malonèt. Bon, byen si, demen m pral bò lakay misye, m byen si m ap fè misye. Antouka, men, nou pa prete non, nou pral ale. Men, ann lage mizik, mesye, ann lage mizik la jwe. Oh, kot ti gason sa soti granmaten sa, depi nan depi maten. Ale vwa, e pa menm papa m li bezwen menm non, genlè mwen l wè chita la wi. Antouka, depi m vini an m pa t janm wè yonn, kot ti grenn sa vini la, li byen enterese m wi. Wi cheri, jaden. Fò w wè lajan w yo, se pa nan ribanbèl m pase. Oh manmi, m kòmanse fè konfyans sou ou. Ou wè kijan yo fè m peye kòb. Ban mwen wè jaden an menm, nou pa mize non. Non mwen, sa vle di depi maten an la m soti avèk Sefina may nan jaden an, menm pa w chita toujou e Chachou? Oh papi, ou konnen m fatige papi, m te fè ti chita. Menm pa w chita toujou. Genlè ou etranj zòn nan, m pa konprann ou. Wi papi, zòn nan vrèman etranj. Oh manmi poko lave non. Lema te gentan chanje bèf yo. Wi l ale. Oh papi, an palan de sa, gon moun ki te vin kote w la la wi. On moun ki te vin kote m? Wi. Ban m wè ki moun li ta ye la. Paske Ti Jo t ap pale m de yon dyaspora. Te di te renmen Kelina. Dyaspora te renmen Kelina? Wi, wi Fefina. Sa vle di ban m wè. Kijan kijan w ye Chachou? On gwo nèg li ye oswa on ti nèg chèch? M pa rekonèt li. Non papi, li pa gwo nèg, on ti jenòm. Li pa, li pa, e pa ak machin li vini la? Non, li pa vin ak machin. Hey! Men ou konnen granmoun sa, tout pale w se bagay dyaspora. Kòman Fefina gade nan zòn nan ba on seri de ti bredjenn. Ou pa ka granmoun visye konsa ap pale de dyaspora. On seri de ti bredjenn pantalon ra mouda. Mwen pa nan pa ak on seri de ti visye k ap mache atè a. Antouka mwen menm m antre tande, ann antre konpè. May wè gade, genlè lè mante pa ba kòk yo, kòk yo mayi. Lè mante tèlman parese, li pa bay kòk yo manje. Papa m menm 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 ak koze dyaspora. Kote papa m dwe jwenn dyaspora sa? Dyaspora, dyaspora. Antouka ti gason sa k te vini la byen enterese m. Manmi menm menm menm. Chachou vin lave veso yo! Mwen menm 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 ak koze lave veso mwen lè m te lavil m pa t konn sa k te lave veso a non. Y ap pran m antre nan kay la kòm on prensès mwen konn vini vin lave veso m pa nan bagay sa non. Ah, Ah, nou poze nan baz sa. Bon, y ap pa janm bon. Ah, ok, men poze, men. Ah, ou pa janm bay kout pè a menm. Non, monchè, paske m te wè w fè yon misyon, ou pa t janm di m anyen. Kòman w te pase la? Monchè, se tèt pè a, monchè, m vle tèt pè a, pa wè menm. Èske m prè? Èske m prè nan sòl sa? Se parèt pou pa parèt menm, jan m pale ak pè a menm. Tèt dwat menm. M te fè sa deja, monchè. Fò m ale la, fò m ranje kò m la, fò m wè yon jan pou yo sou mwen. Bonswa. Bonswa. Anfòm? Ou ka chita? A pa mwen, m la. Bon, m la, bon, mwen pa janm wè w lage nèt. M pa lage w, si m te lage w, m pa t ap rele w jodi. Non, m kontan avè l la, wi. Ou kontan avè l la? Wi. Ou kontan? Ah bon? Menm ke m poko tande anyen, men m te kwè m kontan kanmenm. Ok, jodi a mwen la, m pa konn pale pa janm avè w. Paske m wè w fè anpil pati sou mwen. E m konfyan w. Ou konprann? Sa vle di jodi a m te Pa gen pwoblèm, se m ap kontan avè l la. Nou banm sèvis menm, mwen renmen sa. Ah, anpil menm. Banm jwe wa, papa, byen, byen, banm sèvis. Gade, e tou pa posib. M pa ba w manti, men. Epi avan yè menm, m t al lakay ou menm, ou genlè pa t la. Ah, m te soti, m te soti, men. M pa ba w manti, a, yon ti dam m ap fè sa, menm devan l ap fè m, yon debouchon konsa, chè. Yeah. M sot wè bèt yo la, kounya la, m pral manje rasin diri m la, mesye. M pral manje rasin diri m la. Ah, mesye, jan m renmen rasin diri m sa. M pral manje rasin diri m. Mesye, e pa moun yo gentan antre. E yo kite chèz. E sa? Woy, gad on moman, m ap manje l, woy! Mesye, jan m gou wi la, mesye. Yo kite bonbon la. Bon, depi maten la m ap mache m bouke. A yo kòmanse bèl nan men mesye, e pandan m ap di sa tou, menm lè e pou kò m, Kelina te bèl vre, men sa yon lòt pwoblèm ankò. Yon dèt fwa m tande Joël ap pale de yon sèten de Fadou, Fadou, Fadou. M poko konn sa k gen nan bwen an, men m pral tcheke pou m wè. Fon ti repoze la toujou, m ap toujou fon pas anba pou m wè kòman bagay yo ye. Poze w, poze w. Se sa k pou ta rive, sa k pou ta rive. Flexing on the beat. Sa k pou ta rive, gason pa.